gwo bouda ou pa dous. Ah! Ou gen dwa gen yon gwo bouda, ou maledve. Tande koze. Ou gen dwa gen yon bèl fanm gwo bouda epi bouch ou gen sant. Ah! Konsa ou gen dwa gen yon gwo bouda tou epi ti chouchoun ou gen dlo. Ah! Ou fè twòp eksperyans ou pran ni devan ni dèyè. Bon gen dwa Florence lap pale tou wi. Gen dwa Blondedy lap pale tou wi. Antouka ou ka gen gwo bounda ou pa dous. Men tande byen mwen menm e pa gwo bounda mwen m pa kwè nan gwo bounda mwen menm. M pa kwè nan gwo bounda. E pa gwo bounda l ye. Ou fè wè yon gwo bounda epi anyen serye. E bounda silikòn nan gon sansasyon ou pa jwenn. Nenpòt fanm wè k refè bounda yo. Gon sansasyon yo pa genyen. Nenpòt fanm wè k refè bounda. Refè bounda l fè grimas. Koupe kò nou mete bounda fè grimas. Tande byen pifò fanm ou wè k refè bounda yo e limena yo ye. Pifò fanm ou wè k refè bounda yo yap tante gason. Pifò fanm ou wè kap goumen pou yal refè bounda yo, yo gen plan. Paske vye mawozo, vye abikan sa yo, vye nèg fèy sa yo, depi yo wè gwo bounda tèt yo pati, pifò fanm wè ki refè bounda yo, epi yo ka twonpe gason, epi yo ka leve gason, pifò fanm wè k refè bounda yo, epi gen pifò ladan k refè bounda yo, epi tèt yo pa gen anyen ladann. Sèl bounda yo gen sèlman. Refè bounda sèlman, yo pa ka fè anyen ankò. Pifò fanm wè k refè bounda yo, yo konnen gason, vye abitan sa yo, vye nèg grangou sa yo kwè nan fo bounda. E majorite fanm wè k refè bounda yo, yo gon lòt pwoblèm. Majorite fanm ou wè ki envesti 10,000 dola, 20,000 dola nan kò yo, yo konnen yo konn kote yo pral tire kòb la. Majorite fanm ou wè ki refè kò yo, yo konn kote yo pral tire kòb la. E mwen k dil m fini ak sa m di a la. Majorite fanm ou wè k refè kò yo, yo konn kote yo pral tire kòb la. E m fini ak sa m di a la. Anpil fanm fo bounda, men gwosè bounda yo la, menm non yo pa ka ekri. Gen anpil fanm la. Si w ta rale ba yon dikte la, y ap fè nenpòt 20 fot wi non vye non kòmsi non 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 grenn fraz sèlman ou konn sa m non grenn fraz sèlman. E mache fè fo bounda, mete bounda fè grimas, men gwosè bounda yo, epi chita la bay mawozo pawòl, mawozo fin fou. Mwen m pa benyen fanm gwo bounda mwen menm. M pa benyen gwo bounda mwen menm. M pa benyen fanm gwo bounda, e pa gwo bounda m bezwen menm. M se grenn nèg nan, m pa benyen fanm bounda mwen menm. E vini m benyen mwen menm. Banm vyal 6 mwen m vini e m renmen sa anpil. E la rapid bay trè enpòtan wi. E la rapid 4400 moun kolè e la rapid ann tande koze toujou. M pa nan mete twal isi a la. Ann tande Natacha kap ranse. Foli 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 gwòs la ann tande. Ou gen dwa gon gwo bouda ou pa dous. Ah! Ou gen dwa gon gwo bouda ou maledve. Tande koze. Ou gen dwa gon bèl fanm gwo bouda epi bouch ou gen sant. Ah! Konsa ou gen dwa gon gwo bouda tou epi ti chouchoun ou gen dlo. Oh! Ou fè twòp eksperyans ou pran ni devan ni dèyè. Ou gen gwo bounda. Cheri an nou fèl premye fwa. Tande koze. Tande koze mesye. Pit la di ou pale pou 100 tan. Mèsi cheri. Ou gen dwa gon bèl mwen menm cheri son moun ki rezève. Kote m gen bouboun pou map kite gason vin fin ak bouboun mwen a tout ti angrenaj mwen map pede fè dezòd fè dezòd. Oh! M renmen m fè ti sèks. Oh! Men m pa pede baw twòp tou non. Se yon sirèt ye se yon bonbon li ye m pa kab. Tande koze isi a. Gen moun ki ka fè m sa chak jou tchatchatchatchatchatcha. Ki nan ki bouboun? Ti bouboun piti ti bebe m nan. Menm ni bouboun mwen t ap revòlte kont mwen epi mande m poukisa m ap fè l sa wi. Tande koze isi a. Paske sèks pa tout bagay nan vi. E si nèg la pa ka fè sèks ankò? Nèg la pèdi fanm nan. Antouka m ap rejwenn l ankò mwen menm. Ann tande Natacha k ap di gwo bounda, ou gen dwa gwo bounda ou pa dous, ou gen dwa gwo bounda djòl ou si. Bon ak kiyès Natacha ap pale la mesye? Mezanmi tande koze nou cho mezanmi, tande koze nan ti bouzen. Ban m rejwenn l ankò. Tande koze isi. Ou gen dwa gon gwo bouda ou pa dous. Ou gen dwa gon gwo bouda ou maledve. Ou gen dwa gon bèl fanm gwo bouda epi bouch ou gen sant. Oh! Ak kiyès l ap pale la mesye? Konsa ou gen dwa gon gwo bouda tou epi ti chouchoun ou gen dlo. Dlo wi. Ou fè twòp eksperyans ou pran ni devan ni dèyè. Ou kite tout vakabon. Cheri an nou fèl premye fwa. Ann eseye non fè ap detripe w. Oh! Pit la di w pale pou 100 tan. Tande koze. Mèsi cheri. Ou gen dwa gon bèl mwen menm cheri son moun ki rezève. Kote m gen bouboun pou map kite gason vin fin ak bouboun mwen a tout ti angrenaj mwen map pede fè dezòd fè dezòd. Tande koze isi a la. Ti sèks. Men m pa pede bo twòp tou non. Pase pa, se yon sirèt ye, se yon bonbon li ye, m pa ka, pou, ki moun ki ka fè m sa chak jou tcha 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 tcha. Ki, nan ki bouboun? Ti bouboun piti ti bebe m nan? Tande koze sa! 4400 moun kole sa la. Tande koze sa la. Paske sèks pa tout bagay nan vi. E si nèg la pa ka fè sèks ankò? Nèg la pèdi fanm nan. Ok, sa se Natacha ki tap pale fanm fo bounda mal yo. La, la, premye show a la, la 4000 moun, nan 4000 moun la, an kole. Mete etwal nan chwa tonnè, malere malerèz, tonnè boule m ansann la, m ap tire bagay etwal sa, m pa ka gen sa, m pa ka gen ti etwal sa la. Mete etwal nan show a. Si nap ranse ranse. Malere malerèz pa nan etwal. Wè si twa tonnè boule m ansann. Lòt wikenn map retire bay etwal sa la. Mete etwal. Lòt wikenn koz etwal sa map retirel. Malere malerèz ranse twòp nan show sa. Oh sa mete etwal pou n sipòte show a. An konsa an konsa. An konsa la. An 4100 moun. E ti 4 etwal sa m gen la. Mete etwal nan show a malere malerèz. Ay mesye, nou nève mwen. La kitem jwe voice yo la. Kitem manyen voice toujou la. Ann pran Natacha kap joure medam yo. Antouka ann pran Natacha nan voice la, la rapid. Mete etwal nan show a. Malere malerèz pa vle mete boundam. Wi Rocksa, mete etwal poun sipòte. Ann mete la etwal kounya la. E sam gen la? An 4100 moun la. E ti etwal sak la? E 4200 moun la, e ti etwal sa, tounen kraze m ansann la, m ap retire dosye etwal la la. Lòt wikenn, m pa nan etwal, malere malerèz pa vin plenyen nan kò m. Rocksa mete etwal. M la pou 9 è edmi, kite mwen jwenn Natacha ankò. Ann tande, k ap pale fanm fo bounda mal. Gwo bouda w pa dous. Dekoze w. Ou gen dwa gon gwo bouda, ou maledve. Ou gen dwa gon bèl fanm gwo bouda epi bouch ou gen sant. Oh! Konsa ou gen dwa gon gwo bouda tou epi ti chouchoun ou gen dlo. Ou fè twòp eksperyans ou pran ni devan ni dèyè. Ou kite tout vakabon cheri an nou fèl premye fwa. Ann eseye non fè ap detripe w. Pit la di w pale pou 100 tan. Mèsi cheri. Tande koze. Ou gen dwa gon bèl mwen menm cheri se yon moun ki rezève. Kote m gen bouboun pou m ap kite gason vin fin a bouboun mwen a tout ti angrenaj mwen m ap pede fè dezòd fè dezòd. Lè m renmen m fè ti sèks. Tande koze isi la. Men m pa pede bo twòp tou non. Pase pa se yon sirèt ye se yon bonbon li ye m pa ka pou ki moun ki ka fè m sa chak jou tcha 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 ki nan ki bouboun ti bouboun piti ti bebe m nan menm li bouboun mwen t ap revòlte kont mwen epi mande m poukisa m ap fè l sa wi. Tande koze isi. Paske sèks pa tout bagay nan vi e si nèg la pa ka fè sèks ankò nèg la pèdi fanm nan. Depi e fanm ki met fo bounda m rayi yo. E klè kòman m fonksyone. Depi w wè fanm gen fo bounda ou pa enterese m. Ou te mèt bèl, ou te mèt gen lalin ak solèy. Depi e fanm gen fo bounda, m pa enterese mwen. Ou te mèt bèl ke tout moun, ou te mèt bèl. Depi e fo bounda w genyen, ou pa enterese m. Bounda w te mèt sot la rive la. Bounda w te mèt sot New Jersey la rive New York City. A pa gade m. Depi e fo bounda w mete ou pa enterese m. E kòman m fonksyone mwen menm. M pa nan bagay bagay ap peze plastik. Depi e fo bounda w mete ou pa enterese m. E kòman m fonksyone mwen menm. Fanm fo bounda pa enterese m mwen menm. Depi fanm e fo bounda w mete, ou mèt bèl ke tout, mwen ke bèl ke tout moun. Depi e fo bounda w gen ou pa enterese m. Depi e fo bounda ou pa enterese m. Mwen k di sa, m pa nan bay bounda plastik la. M pa ladann. E lè rapid, ann jwe.